Kilè sa m kite yon gwo melon? Ou pa konn sa k ap chaye melon sa yo nan jaden. Wè, wè. L al pot plent pou mwen. M vin kote l la pou m konn ki dwa l, si m konn manje nan men franchiz a l la, pou l ap vin pot plent pou mwen. M bezwen konnen. Vwazen Chòv! Vwazen Chòv wi! Ki ki dwa pou al pot franchiz a w la plent pou mwen? Wi, m tande w al pot franchiz a w la plent pou mwen. Jodi a m vin kote w pou m mande w, èske lè m grangou, se devan pòt kay ou a tout franchiz a w la m vin manje? Ti Djòlè franchiz se pitit an m franchiz ye wi. Enben pitit a w ye, kite fout mele m a pitit a w la. Enben nou panse m 100 ras nan platon an la, nou fout panse m 100 ras. M pale pou ou. Te m esplike w, lè jaden te chèch m t ap sekle, m pa t konn grangou pou m tay mande w a tout franchiz a w la. Alevwa pou kounye a m gen kòkòm, m gen melon, men pitimi m ap taye bab pou m ta vin mande nou. Sa fout franchiz a w la ye? Kote, kon l lòt bò a? E pa vle di moun ka ret avè l pou sa non. M pa di sa non. Enben, bon si franchiz te bon. Se pou fè efò tou pou voye yonn lòt bò tou. Bon, mwen de plat manchèt m ap ba ou wi. Antre. E kòm, antre vin bat mwen. Kòman antre vin bat w la? M respekte kanton kote mi limit w. Bat mwen nan jaden m lan la, Ti Djòlè. Enben ou menm ou ka mache anba bouch m tou wi. Pou m moutre w ki nèg m ye jodi a. Mache anba bouch m. Mache anba bouch m pou wè. Se ou k vin bat mwen Ti Djòlè. Se pou antre nan jaden m nan. Ou pa te bezwen wè. Epi vouzan pou a tout franchiz w la. Pou al vin pot plent lan. Mwen m vin fè w bat mwen la wi. Fè l vin Ayiti vin bat mwen non. Fò m pote l plent. Enben ok. Pa gen pwoblèm. M pa ka vin kote w kote w ye a. Men m gen bagay m ka voye. Vwazen m pral moutre w ki moun m ye jodi a. Se swa w ban m isit. Se swa w ban m isit. Oubyen ou kite isi pou mwen. Ann atak vwazen. M pral moutre w. Mezanmi Letènèl, mesye pa m yon goud m pa gen menm. Mezanmi gade fatra, gade kabinè dwa mete pou mwen mezanmi. Dwa sa pou netwaye, mezanmi pa yon goud m peye yon moun. Oh Bondye Letènèl, èske se mwen ki pi devenn sou latè menm? Bonswa pitit mwen Flò, kòman w ye? Pa pi mal. Sa gen papa, depi w ba m ap vin tande w ap joure. Ooh! Pitit mwen, ou genlè pa wè pwoblèm pwoblèm. Wa kabinè, wa jaden an, ki m pral fè wouze la? Vye dlo sa parèt la, men e la m mete kabinè la mwen. Lajan pou m peye lekòl pou ou, pou m achte kilòt pou ou, pou m achte rad pou ou, pou m mete frechè sou ou, dewodoran, pafen, tout bagay sou ou. Kounye a lè kabinè la vin mete sa la mwen, ki m pral fè wouze jaden an? E m pa gon goud. Ou poko nan travay, se lekòl m mete w. Kijan m pral fè pase a Flò? Si minis lan demisyone, se pou l di m li demisyone. M a konnen se sèl mwen k chèf. Kounye a men m pral fè arestasyon la, kote l ou pa ka wè l. Epi kot ti Narilien m pa ka arete a. Sa mwen pa, m klap, Narilien mache. Paske prezidan m ye, m arete moun m vle, mwen sèl, jan m vle, kote m vle. Sa fè 2 zan depi Narilien gen kòb 2 maten sekle. Li pa janm vin remèt mwen maten sekle m, kòb mwen anba grif li. M t ap ba l vag wi. Paske m te gentan ba l vag. Men, ou pa ka di m pou m prezidan, m fout ou 2 kout bwa nan bouda w, pou w ap mache di tout moun, o wi m bat ou, m bat ou, ou santi w ta remèt mwen kout bwa. Ki frekan sa? M ap fè w, m ap fè w peye m dèt mwen. M ap fè l peye m 2 maten sekle, ban m kòb. Epi m pa bezwen afè a al di Narilien pou l vin ban m maten sekle. Se kòb mwen pou ban m. Kòb mwen Narilien ap ban m. Chak jou m ap di vwazen, achte manje li ka kwit, li toujou konnen li ka vin fè traka isit. Rete! M konnen m ap mande vwazen. Vwazen, petèt ou konnen m ap fè w kite isit. M ap pote vwazen. Radòt! M pa gen blag m konn fè isit. Radòt! Radòt, radòt w ap fè. M ap pote vwazen. Radòt w ap fè. Ale non. M ap pote w isit. Pa t konnen m bliye metye m. Vwazen! M ap eklate tèt ou nèt. Pa t konnen m bliye metye m. Vwazen! Pa t konnen m bliye metye m. M konn fè w fini nan men m. M ap bon. M ap bon. Enben papa, chache yon moun pou peye retire yo pou ou. M pa gen pwoblèm peye a, men kot lajan an? O papa, depi maten sa w manje menm? Woy pitan m pa manje anyen menm. Depi maten m nan jaden an, se mizè, m sot nan zannimo, m antre nan jaden m sekle. E kounye a m vin la m wè vye kabinè sa la ki fè m enève la pi rèd toujou pitit mwen. Ooh Bondye Letènèl, m pa konn sa m fè menm non. Papa, depi maten ou pati ou pa kite anyen nan kay la pou nou. Cheri pitit fi m, si m te gen m t ap ba ou. M pa gen, ou konnen papa w pa chich. Ou pa konn sa vre? Non papa, m konn sa, men depi maten sa. Bon ou konnen depi e pitit fi w ap chape, ou reziye w, ou pran kè, ou travay di, lè fini pou w fè edikasyon pitit la, pou lòt vakabon pa vini lè jwenn pitit ou l ap koze avè l, pou l a di w 1000 goud. Pou l a fè derespektan avè w. E sa fè m ap soufri grangou, m ap travay di pou m bay pitit mwen edikasyon, epi pou m mete l kote l vle rete a, pou vakabon ranse avè l. On vakabon vin ranse avèk pitit m. Kote m redi la, m ap prale koulin mwen, m ap, ha! Tèt koupe. Epi papa, depi maten ou pa manje, m on ti bonbon m te pot pou ou. Ok pitit mwen, mèsi anpil cheri. Si se wòch yo te ye, m te gentan fann tèt w nan vye jou pa jaden w nan. Ti dyòlè. Paske, ban m pale w vwazen. Bon jan l mete, li pa vann zouti. Non, ti dyòlè. Ban m di w, gen bagay, gen bagay se mwen ki pa t konn di w yo wi. Dèfen manman m te di m depi lontan, ou se yon ti granmoun, se yon malfektè w ye, se mache bwè ze poul moun. Mesye, sa nou genyen? Poukisa tout pale sa yo, mesye? Se yon vòlè, e mwen ki pa t konn vle pale. Ti vakabon sa, ti vakabon sa ki konnen pou li ranse avè m wi. On ti nèg ki fèt nan plat menm la wi. Atè a la wi. M pa ka vakabon devan w. Dejouke poul. Kiyès ou di dejouke poul la? Dejouke poul. Vwazen, se pa se pa se pa Ti dyòlè, di fò m kraze boul boul mele w sa nan tèt ou ti dyòlè. Ti vwazen chòv. Kou wè ke gentan. Si se wè se Kite ranje kò, kite ranje kò, ranje kò. Non, granmoun non. M fè m fè wè limyè manman. Jodi a wè son koze. Vwazen tire, vwazen pou wè. Mesye, pa tire, pa tire. Tire pou wè vwazen. Ti dyòlè konn kiyès? E kiyès w ap panse? Mwen vwazen chòv wi ti dyòlè. Epi w mouri. Jou lanmò rive. Jou lanmò rive. E mwen. Jodi a m ap fè fon la. Si Bondye. Men ni, ou konnen yo di lè w fè pitit fi, yo di pitit fi pa konn bon, e pitit gason konn bon. Men ni, selon ti gason li ta pote mwen, kounye a se mennaj li ta pral bay li wi. Men pitit fi m se pitit fi m. Li sere manje pou papa l, li konnen papa l ap travay trè di pou l ba li manje, pou l ba l edikasyon. Pou vakabon pa ranse avè l. Pitan m mèsi, kòman w te pase jounen an? M pa pli mal non papa. Ou anfòm? Wi, mwen byen. Kòman lekòl la te ye jodi a? Lekòl la pa t pli mal non. Ben ok. W ap fout vin ranse avè m la nan jaden m nan. Mesye, ok, ok, sa nou gen? Sa nou gen? Jete sa atè, mesye. Bon, mesye, poukisa nou pa ka ini nou, mesye? Poukisa nou nan chire pit? Chak jou, mesye, pou nou nan chire pit, mesye. Vwazen chòv, ou se yon gran nan zòn nan, etanke gran, gran gran nou, gran papa nou, poukisa? Poukisa ou pa mete nou chita olye pou nou ap pale avè nou, poukisa se nan goumen pou n ap ye chak jou? Gen dèfwa wè ti vakabon sa ki fèt nan menm la avè mwen an pa ka ranse, l ap rele m dejouke poul, hein? Se pa derespektan sa? Gen de bagay fò e di. Gen de ranje kò w. Non, non, granmoun non. Granmoun, granmoun, granmoun. Bat bouda w. Ay, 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 ti dyòlè. Bat bouda w. Ti dyòlè. Ti dyòlè fò poze w tou wi menn. M ap poze men, men fò granmoun sanwont lan fout men trankil tou wi. Oh, poukisa nou pa ini nou chak jou? Ou te antere manman m pou mwen, vakabon sal. Ou te fout antere manman m pou mwen. On sèl bagay pwòp nan kanton an. Mache manje nan vèy, bwè kleren nan lanmò moun, li konn son afè l ye, akoz li gon pitit ki vwayaje, pou li pran tan pou l al pote pitit la plent pou mwen, m ap defann enterè jaden an pou pitit an m demen. Depoze, depoze, depoze sa. Kòm ou di m non, bon, men si gen malè, m ap wè m pè antre nan jaden w lan, ou pa on pakèt ti gra gra, ou lage yo nan lari a, menm lekòl ou pa ka mete yo. Vwazen chòv, vwazen chòv, kite sa mesye. Ou sèl ti di pou pitit. Kite m bay repons. Ou sèl w ap ret sou latè pou w ap mache bwè ze poul moun. Mwen sèl ki ret sou latè. Ou e pa fout ou sèl ki ret lan fanmi w, kot sa w genyen an? Ou ya franchiz ou genyen, yo tou, yo tou, men ou pa menm konn si pa nan prizon, nan kakayin oubyen kakayin, m pa konn sa ye a dèyè. Ti djòlè achte manje w ka kwit ti djòlè. Enben. Ay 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 ti djòlè. W ap pouse bwa ti djòlè. Pouse bwa tande, pouse bwa, pouse bwa ti djòlè. Chat mawon, pouse bwa. Bon papa, de bwa m vini la m pa wè bwa nan raje a la. E mwen pitit fi m. Kòm mwen kabinè a vin a pakèt bwa la menm. M pa konnen si w ka pote tout bwa sa mwen pote a. Depi m jwenn m ka pote wi. Depi w jwenn ou ka pote? Wi. Bon pitan ban m di w l byen non. Lè w fini lekòl menm, kisa w ap aprann? Lè m fin lekòl, m ta renmen aprann doktè. Doktè? Ooh, m panse, kòm pa wè se kiltivatè l ye, m panse kiltivatris ou t ap pran wi. Kiltivatris la papa, yon metye l ye. Woo, bon papa, w ap travay yon kote, m ap travay yon kote tou. N ap fè ti pilon, ti kòkòm, ti bagay. N ap travay pitit mwen. Oh, bon bèl travay li ye. Non, enfimyè m te renmen pito. Enfimyè? Wi. Pitit mwen renmen enfimyè. Mesye ban m di nou. Mwen wi ti djòlè. Ah vwazen. Mwen wi. Vwazen tande m. Vwazen tande m ti djòlè. Mesye nou pa anpil. Gade kòman mizè a ye. Gade kòman grangou a ye mesye nan peyi a. Malgre nou pa anpil kòm nou konn m toujou abitye di nou sa deja. On ti vakabon konsa. Olye pou nou nan met tèt nou ansanm mesye. Olye pou nou met tèt nou ansanm pou nou viv yon vi ki pi mye mesye. E lè sa nou nan chire pit chak jou mesye. Kote sa y ap mennen nou? Kenn ban m di w. Se pa anyen m gen avèk granmoun nan non. Dejouke poul la. E pa anyen m gen avè l non. Kisa? Se paske, se paske. Talè. Sa w ap fè? Fout ranse a. Padon. Kite l tire, mache. Men kaka, kende, kende. Te may fè moun. Rete, i mouri. E sa w t ap chache? May fè moun. Gade koze mezanmi. Pitit m sa w di a wi. Bon, pou yon ti moman toujou. Menm si w te bon, fòk a mwen. E lè w tire fimye w a pa pran nan pitan m. Èske se bagay pou fè fimye pou mete nan jaden pou fè ti kalalou, ti melon, tout ti bagay, ti fwi nan jaden yo menm? E se sa menm w ap aprann? Sa w ap di la papa? Se bagay doktè menm jan bagay doktè ye. Kòm mwen pa gen kòb, m ta pran enfimyè a pou pi ba. Woy! Nayini wi! Nayini! Age! Kòman w pale anba kiyès ki rive la? Nayini, kisa m ye? Kisa w konnen m ye menm menm? Pale avè m. Pa prezidan jaden w ye? Enben oke! Èske w pa sonje ou te dwe m 2 maten sekle? M pa t ban w kòb pou 2 maten sekle? 2 maten sekle, 2 maten sekle. Wi. Wi, m sonje m te dwe w 2 maten sekle. Enben, prete m kòb la silvouplè kounya. Remèt mwen kòb mwen. Non, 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 non. Prezidan fò tann. Kòman tann mwen? 2 maten sekle la m pral remèt ou l. Non, non, non. Nou gon frekan n ap vann pa bò isit. Kòman sa? Nou gon frekan. M tande m ba w 2 chaplèt, w ap mache nan tout peyi a, fè moun pou mwen, o m bat ou. Men sa w fè pou mwen. M pa ka konprann. Fò w respekte yon prezidan. Kòm ou pa respekte prezidan, w ap remèt mwen kòb la, m pa bezwen maten sekle w ankò. E prezidan men sa m ap di w, silvouplè, mete men sou kè w, m ap remèt ou l. Mete men sou kè m, w ap remèt mwen kòb mwen. Pa gen pwoblèm. Ban m kòb mwen. Menm met men sou kè m. E pa menm. Sa w ap fè konsa la, met men sou, yon ti pasyans pou w pran, pou m remèt ou lajan w lan prezidan. Yon ti pasyans sou tèt lajan m nan. E sa menm di w la wi. Konnen a pasyans m di w la pou m ka mete tèt de, gade w, mete, pran pasyans prezidan pou m remèt ou lajan w. Talè, m pa konprann. Premyèman m se yon prezidan jaden yo. Dezyèmman, ou dwe m. Pou w ap ranni sou mwen tankou se mal bourik. Ou pa konnen se yon sekleyis m ye tou nan jaden? M pa bezwen sekle w ankò frè. E paske w vin kote, paske w konnen m se yon gwo, gwo sekleyis m ye nan jaden. Wè si w pa gen kòb la pou ban mwen, m ap sezi ti fou la m al avè l. Ki ti fou w ap sezi a? Narilien, degaje ban m kòb mwen. Woy! Ou pa ban m kòb mwen Narilien? Kiyès sa k deyò atè a la? Oh. Kiyès sa? Pou di e la pou moun ta. Oh, m pa kwè la nan mitan wout sa pou moun ta rive la pou y al kouche pou l dòmi. Oh. Ban m gade kiyès sa. Oh. Oh. Wap sòti la, pitit fi m nan wap sezi. Tonnè kraze m. Menm si w konnen chèf ou ye, prezidan ou ye, e pa pitit fi m sa ou ka vin pran. Wap fout pase sou fyèl mwen m pa konprann. Tonnè boule m nan pran sa jodi a nan rive. M ap konn si se pa mwen ki prezidan jaden yo. Kote w sòti vin kate sanm la la? Pitit fi m nan w bezwen vin pran la, pran l lan. Enben, depi w pa ka ban m kòb la, m ap sezi l. M ap sezi l. Manyen l non, manyen l non. Wap sezi l, anben sezi l non. M pa konn sa l ye. Oh papa, apa m te la ap sezi m on choz m ye. M pa konnen non, m pa konnen non. Avè si son choz ou ye a, chak choz an son tan. Ou pa bay konsa pa gade w. Derespektan. Ou genlè panse se nou k ka pale fransè avè tout moun si se choz. Chak choz an son tan. Mwen pa wè sèl ki ka pale fransè. Konnen w fransè ou pale la prezidan. Men. Oh oh, men sa e pa agwonòm lan? Agwonòm! Agwonòm Kende! Agwonòm lan! Kèt, mesye, sa l gen la mesye? Agwonòm! Se pou di mwen agwonòm lan vin mouri la mesye? Agwonòm lan! Agwonòm lan! Bondye. Agwonòm lan! Kèt! Bon m di w lè a rive pou m sezi. Ay, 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 tonnè kraze m, Yo! M ap fout goumen w pèt ou mwen sinon. W ap goumen kont mwen? M ap fout goumen w pèt ou menn. Lage pitit fi m. Gade yon kaka mesye. Oh, misye pil. Kòm m ap fout pil la menm. M prale, m pral chache sekirite m, w ap wè lè m tounen la sa k ap gen la. Bon, Narili, m ap bat ou jis m bat kaka nan vant ou. Kraze m osi. M ap bat ou jis m bat tout. Mòsi w ap fè. Tout prezidan tenten. M p ap kite anyen anndan trip. Prezidan konkonm. Ok, pa gen pwoblèm. Prezidan melon. N ap kwaze Narili. Ou pi mal ke ti zwazo k ap manyen pitit nan jaden. Ou wè lè m tounen la. Deplase w la. W ap manyen pitit fi m. M ap tounen ak yon siklòn bò isi a. Vin met pye w nan kò pou w bay. Lè m vini w ap wè yon tanpèt k ap vini. Tout kraze m prezidan. Ou pa fout prezidan kò pa ke moun vin met pye w la pou w bagay. Pa gen pwoblèm Narili. N ap kwaze. Wè m te twò cho la m fout pran fwa bay kwit. M ka gade grimas la konn se yon afè. N ap kwaze Narili. Bweze. M ap tounen pou ou, m ap tounen pou ou. Bogous. Leza. M ba ou. Wa agwonòm nan wi. Wa agwonòm nan. Agwonòm nan. Kote agwonòm nan vin kouche. M ap rele l m pa ka jwenn li. Sou telefòn epi m bezwen l kounya la wè. Epi e men chans mwen m ap pase la kote m jwenn li kouche. Se agwonòm nan. Se menm souf li pa se menm souf li pa pran non. Agwonòm nan. Agwonòm Kinder. Agwonòm nan. Agwonòm Kinder. Oh, Bondye. Agwonòm nan kouche, mesye. Agwonòm nan. Ou tchwe l? Ki bò sa mwen? Ou tchwe l. Egzakteman, ou tchwe agwonòm Kinder. Ki bò sa prezidan? Se yon tan m ap pase la m jwenn agwonòm la atè. Kounye a ou wè kounye a dlo m ap pase nan figi l la. Se sa menm. Ebyen, antanke prezidan dè jaden yo, je vous arrête pour crime délit en flagrant délit. Oh, poukisa? Je vous arrête. Oh, m pa konn anyen, m pa konn anyen agwonòm nan, m pa konn anyen, oh. Ah, pa konn anyen. Ebyen, gade w, m arete w, m arete w. Oh, ou konnen. Efe. Kanpe la. Kot m ta jwenn yon branch melon la, yon pye melon. Kanpe la wi. Ou wè bagay kounya m ap fè yon byen byen tounen mal, wè. Kanpe la, pa deplase. Piga w kouri non.